Poukisa ou ti je ou ti kros? Ah, monchè, fatig. Kisa ki fatig la menm? Ou travay anpil, ou pa dòmi nan kabann ou. Ou travay, ou pa dòmi nan kabann ou la? Non. Kisa ki fè ou pa dòmi nan kabann ou? Ben, ou konnen, chak lè a rive, fò w leve pou w al lekòl. Ou ale lekòl, yo aprann ou anpil? Oh, anpil. Oh. Gen lekòl ki antre depi 7 è di maten pou 7 è di swa. Poko. Travay se li ki lekòl la tou? Egzakteman. Oh! Se sa fè. Sèl diferans, travay la, yo pa peye w, men lekòl la, yo ba w yon ti bagay. Yo ba ou, oh, ebyen fò m ale lekòl. Yo pran m nan lekòl ou a la? Ah, lekòl mwen twò di, ou p ap kab, ou p ap kab travay lekòl sa. E se fò mwen ayisyen pou yo pran mwen tou. Non, sa se yon lòt bagay. E yo bay manje? Wi, yo bay kantin. Kantin? Se li ki mayi moulen an? Yo pa bay mayi moulen, yo bay manje blan. Yo bay kasav, zaboka, manje blan. Oh, zaboka, se li menm ki ji kewosèl. Oh, se li menm yo fè ansyen nan tou nan Ayiti. Lè w antre w pran ti bagay a 10 è. Lè w gen chans ankò, ou ka vire. 10 è, 1, 19, 25, Wi, e sa k fè fò w al lekòl la, ou konte byen. 38, 25. Ou konte byen. Oh, m vle ale tou. Fò w ale, paske lekòl la yo pa peye moun. Yo peye moun lekòl la. Yo bay anpil lajan. Anpil, anpil lajan, wi. Oh, m vle lajan. M vle lajan. Men kòman nou menm fi, depi n tande de lajan, tout zizye nou bat? Sa k fè sa? Zizye. Yo fè anpil mizik. Anpil mizik, cheri. Oh, li bèl tou. M renmen Didye. Nou gen Didye. Yes. Nou gen Didye. Wi, nou gen. Ou di fi gen zizye. Depi yo tande lajan. Depi yo di lajan, epi zizye yo bat pim, pim, pim. Kisa ki zizye menm? Mizik. Oh, mizik, yo renmen danse pou lajan. Men lajan bèl. Anpil. Li bèl. W ap ban mwen ti kè l. Li pase nan men w. Faw!